delenkan, valè nèg yo, valè moun yo arete, poutèt pi gwo zak, poukisa yo pa kenbe yo? Yo voye yo al nan lòt prizon lòt kote, apre sa yo lage yo. Kisa Kadhafi fè pou ret nan prizon toujou? Jodi a se yon batay li ye pou nou tout ki la. Ou konprann? Se yon batay. Nou mande liberasyon Kadhafi kèlkeswa jan sa ye. E pitit Grandans li ye, menm jan ak nou tout ki la. Jodi a nou wè tout zòn popilè yo, yo kanpe la pou yo vin sipòte Kadhafi. Si yo pa vle lage l jan yo vle lage l la, lage l. Ok? Se batay li ye. Ok, nou mande lapolis fè solidarite ansanm avè n. Jodi a e plan A. Plan B a p ap fasil. Nou mande lapolis ankò fè solidarite ansanm avè nou pou Kadhafi libere san negosye. Ok. Yo pa vle fò lage. Ya, mesye a di nou sa bagay la ye, ou menm antanke yon gwo potorik gason nan vil la, nou remake prezans ou nan tèt manifestasyon sa. Mèsi laprès, m panse tout moun obsève sa k pase jodi a la. Jounen jodi a la, nou te fè yon silans. Nou te aksepte Kadhafi rete nan prizon annatandan ke gon jijman ki soti sou li. Men jiskaprezan, nou remake, jijman an gen fay. Kòman dwa yo di, l'erreur ou le doute est profitable à l'accusé. Sa vle di ke, afè de nèg yo ap pran pretèks, gon erè nan pwosedi, nan òdonans, se pa pou nou. Jounen jodi a, Kadhafi, li mande ekskiz wi, yo fè dezisteman, yo dakò. Komisè a di l pa ladan l ankò. Polisye a di l pa ladan l. Nou pa gen rele lari a la ke vle pa vle fòk Kadhafi libere. Fò nèg yo sispann fè enpinite, enjistis isi nan Jayem. Mèsi.